Bonjour, bonsoir a tout fanatik Team Création yo, Kenolson, tout blan. Donk, jodi an nou vini ak yon nouvèl videyo pou ou kote ke n ap montre w kijan pou telechaje videyo sou Facebook. Anpil moun konn rankontre yon videyo sou Facebook, yo jis kapab gade sèlman men yo pa ka pran mete yo sou galri telefòn yo. Donk jodi an nou vin rezoud solisyon pou ou. Pa bliye abòne avèk chanèl nou. Donk like videyo yo, pataje yo, envite fanmi w, zanmi w vin abòne avèk chanèl la. Ok, donk pou nou kòmanse, pou nou fè sa, nou pral sou Play Store. Nou pral nan ba de rechèch la byen rapid, n ap ekri FB téléchargeur, téléchargeur de vidéo. Ok, donk lè nou fin ekri FB téléchargeur de vidéo, n ap wè sa ki make 2020 an, n ap pran l pou pi fasil. Donk nou menm y ap ba w enstale, lè ou fin enstale, y ap di w ouvrir, donk n ap ouvri ansanm. Ok, men avan n al telechaje videyo an sou Facebook, nou sipoze al sou aplikasyon FB téléchargeur de vidéo pou nou annik ouvri l konsa. Lè nou fin ouvri l konsa, nou mèt yo, ok. Men ni, ou annik al sou FB téléchargeur de vidéo, epi tou ouvri l ou kite l konsa. Aprè w al sou Facebook wa. Ok. Sou Facebook wa. Ok. Sou Facebook la. Lè w rive w al nan pati videyo. Lè w rive nan pati videyo a, egzanp nou ta di n ap pran videyo sa. Ni, n al nan copier le lien. Imedyatman ou fin kopye lyen an, epi w ap wè sa monte, ou klike sou li. Lè ou fin klike sou li konsa, ou mèt kite l mache, l ap mache. Mèt kite l mache. L ap mache. Ok, lè li fin monte konsa, men ni. N ap fè l ankò. Ok, lè l fin monte konsa, si ou bezwen rezolisyon HD a monte pi wo, w ap pran sa anlè a. Men si ou pa twò bezwen l twò klè, w annik pran sa ki anba. Epi w ap tounen konsa, sa se piblisite ki sou aplikasyon. Men ni. Men li kòmanse ap telechaje byen rapid, se pa bagay k ap pran tan, menm jan ak Vidmate, menm jan ak Play Store, donk men ni. Videyo an gentan fin telechaje, epi kounye a la w kapab li videyo a, men ni videyo a. Wè, ok, si w al nan galri telefòn ou an, w ap jwenn li, ok. Kounye a, n ap eseye al nan galri telefòn nou an, ok. W ap jwenn li nan FB download, ok. Donk, se videyo sa nou te pote pou ou, donk n ap toujou di w pa bliye abòne a chanèl la, ban nou love la, donk pou nou kapab toujou lage videyo pou nou. Mèsi, mèsi paske w pral pataje videyo sa. Dakò, mèsi.